Sa m ki fò ladan an mesye. Pou nèg tankou m ta sipoze ap fè ti toto pou vann wi, ti desen bagay sa yo menn. Gade. Ti tonton, ti batiman, yon bèl mezon. Bon bagay. Bagay yo move menn. M pral make a vann. Pran zèm, pran zèm, pa gon dola nan bouda m mesye. De kaka mesye. Kòmanse granmoun. Kaka mesye. Se yon ti bagay m te konn fè lontan. Bon m wè si m ka toujou fè l. E sa yo. Gade misye pran nan avèk filo men, menm se ti tonton ti bato l ap fè men. Non aje monchè men. Kòman, ak pase? E sa w pral met sou fèy la? Non, e pa sa. Non, se sa w pral met sou fèy la monchè men. Gade mwen menm ki, gade mwen menm ki gentan ap chèche fòmil pou m al gade men. Bon sa se fòmil rasin kare de 4. Sa m pa ka jwenn li fò w ede m. Rasin kare de 4 sa m pa ka jwenn li. Sa? Wi, m pa ka jwenn li. E m jwenn a, e m jwenn a mwens b o kare sa m gentan jwenn, m gentan jwenn rezilta sa baz. Men m pa ka jwenn rasin. M pa ka jwenn rasin kare 4 la men, m pa ka jwenn rasin, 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 rasin senp lan tou menn. M pa ka jwenn li fò w ede m menn. Ou pa ka jwenn sa? Non. Avèk sa? Wi. Lè, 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 lè yo ta fè bagay sa m pa t al lekòl non. A monchè, w nève m monchè. Ou nève m monchè. E, a pa, a. Ou nève m monchè men. Bon, bon se, bon, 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 bon te nan sal la tou nou te la lè n t ap fè l monchè. W nève m monchè. M di w m pa t la kounye a w pa nan kesyon an men o. Ou nève m monchè men. E sa w pral, e sa w pral, e sa w pral, e sa w pral met sou fèy la men. Kòman sa? Kòman sa? Fè pa konnen l epi w t al lekòl. Ou t al lekòl la ou pa konnen l. Sa e lapli wi. Lapli ap tonbe depi maten. Bay sa ki pa pou sa bon. Mèt la. Bon, w ap pase sou nou pa ka rele nou. Chè mèt, comment allez-vous? Vous allez bien, me voici en chair et en os. Wi, wi, mèt la. Comment a été passée la nuit? Mes enfants, tout va bien grâce à Dieu. Dis-moi donc, que vous avez besoin? Ah, nous allons bouquer deux problèmes. Problème. Tu peux nous aider? Alors, laisse-moi vous dire donc, et je n'avais pas de temps, je suis en préparation des examens du philo, du Oh! Pa, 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 pa! Ou sove, cheri! Ou sove! E sa k fè m te pran ba lapli a la? Ebyen, pwòf la, jis son egzamen, son egzamen, son egzamen la, bòs la. N ap prepare la, n ap prepare la, sa vle di nou te jwenn rasin dèlta, nou jwenn rasin. Sa se gramè? Non, monchè, sa pa gramè, monchè. Ok. Sa son biyoloji, wi. E sa vle di ke rasin kare de 4 nou bezwen. Ok. Alò, rasin kare de 4. Nou jwenn sa deja, nou jwenn sa deja. Non, lè mèt la t ap fè kou biyoloji sa, nou te la. Ne vous dérange pas. Ok, chè mèt. Alors, quand on parle de racine carrée de 4, on voit des termes. Quand on dit racine carrée de 4, dans le mot racine, on voit des vaudouisants. Et dans 4, on voit chiffre. Cela veut dire que numérique. Et racine carrée de 4, ne vous t'inquiète pas, racine carrée de 4, cela signifie que la racine, je voulais dire, c'est vaudou, mais tout ça qui a trait avec 4, on voit racine carrée de 4, c'est Azor, Wawa et Eddy François, Wi, fè 3. Sanba. Sa w di m la? Fè 4. Kidonk, se 4 nou te mande, men m te ka ba nou plis toujou, wi. Cela signifie que Non, non, non. Èske w pral bay egzamen? Èske w pral bay egzamen? Ah, look at the top of his head.